Bon, sa ki la frè m? Oh, patwon. Kòman nèg ye? Kòman kwa ye? M ap distrè w la, wi. Oh, ou konnen m pa fò, men m ap distrè m. Monchè, e sa, e pa fò. Kòman kwa ye menm? Ou konnen nou la, wi. Nou la, ou pa chita? Monchè, ban m fè ti chita m. Ou te nan wout la la? Monchè, m t ap fè ti mache la. Kòman madanm ou ye apa? Ah, monchè, lakay bagay pa bon menm. Kòman bagay pa bon ak gen? Bagay pa bon menm, madanm nan se pwoblèm sou pwoblèm. Pwoblèm kòman sa? Wi, sa w di m frè mwen? Ah, madanm ou k ap ba w pwoblèm? Pwoblèm, pwoblèm sou pwoblèm. Non monchè, pa gen bagay konsa monchè. Kòd sou telefòn madanm nan tankou e kòd batiman nèg. Kòd sou telefòn menm? Non monchè, pa gen bagay konsa. Mwen bò lakay mwen pa gen bagay konsa non frè m. Madanm mwen si gen telefòn ni kle telefòn nan fò m konnen l. Aprè sa li gon bagay l ap kache w menn. Monchè m pale m bouke nèg madanm. Non monchè, pa gen bagay konsa mwen. Mwen bò kote pa m pa gen bagay konsa frè m. Pandan m ap di w sa frè m, nan repetisyon m pral la wi menn. E vrè men m pap fè anyen la, bon m wè si m te ka akonpanye w. W ap akonpanye m nan repetisyon an? Non, non, pa gen pwoblèm monchè. Pa gen pwoblèm. E dèyè a la, tou prè a la. Tou prè a la. Non monchè, mwen m pa gen bagay konsa non mèt la. M pa bay pwoblèm. Non monchè, pa gen bagay konsa non frè m. Madanm w ap ba w pwoblèm. Men gon bagay kounya frè m, medam yo frè m, yo gon sistèm kounya frè m, si w pa dakò pou telefòn a yo pèsonèl a yo menm frè m, ou pap gen fanm non nèg. Konsa yo ye chili kounya wi papa. Non, pero fò nou pran bagay yo serye mèt la. Konprann sa m vle di w? Fò nou pran bagay yo serye. Non. Monchè, bagay yo pa fasil non papa. Yo pa fasil menm non papa. Medam yo ap bay pwoblèm nan lari a non papa. Medam yo ap bay pwoblèm nan lari a, pwoblèm, pwoblèm wi frè m. Medam yo ap bay pwoblèm nan lari a. Wi madanm mwen wi. Oh, sa w gen la cheri? Ou menm m t ap al chache nan repetisyon an la. Depi maten m pa di m ap rele w nan telefòn. M poko menm rive nan repetisyon an non, ou ap rele m, telefòn mwen dichaj. Sa sanble madanm ou pa byen non menn. Sa w gen? Kisa w gen? Oh, sa w gen la? Sa k pase w? M pa santi m byen. Sa k pase w? Mon tèt fè mal depi maten m pa santi m Oh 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 mezanmi ann ale ann ale ann ale ann ale ann ale bò isi mezanmi. E kisa w santi depi maten menm? Sa w gen? Anben apiye w la apiye w la apiye w la apiye w la apiye w la. Sa m ta fè la sa m ta fè la. Oh sa k pase? Epi depi maten ou pa rele m. Telefòn. Sa gen la, sa gen la, sa gen la. Oh, frè, se li byen? Kòman nou ye la? Monchè, madanm mwen pi gwo dispozisyon k pran la fè m pran nan repetisyon la, l ap chèche men. Sa w genyen? Ann fè l kanpe, ann fè l kanpe, ann fè l kanpe. Non, kite l chita, mete l chita, mete l chita. Telefòn mwen dichaj, m pa ka rele menn. Bon, madanm ou pa gen telefòn? Ah wi, telefòn madanm mwen, ban mwen telefòn madanm mwen. Pale non. Telefòn madanm mwen gen kle sou li frè se li byen m pa ka retire l. Kòman w pa ka retire l? Bon se sa menm pou gen madanm ou pa konn kle telefòn li. M pa konn, m pa konn, m pa konn kle a non. Sa yo mesye ou pa ka kwè yo vre mesye. Bon bon m ap al m ap al lakay ansanm avè l. M ap antre nan ti konpitè a. Fò ti tann, fò ti tann. M pa ka retire kle a telefòn. Lakay la avè m retire kle a sou konpitè a mèt bon. Ou ka retire kle a? Wi bon. A bon ou pa gen pwoblèm fè sa mwen frè m. Fè sa, fè sa mwen pou m ka. Bon telefòn mwen mesye oh. Mezanmi!